wè anndan an, pou ki rezon l la? E pou mwen wi, madam. Kòman l fè pou ou a? Ou ka esplike m? Ou ansent pou mari m nan kay la, di m byen. E pa fòt mwen non, madam. E pa ou wi. Li di m konsa e pou w l ansent nan kay la. Kòman l fè ansent la? Pa fè m sa! Pa fè m sa! Oh oh! L ap mete m deyò nan kay mwen an la. Sa va fout ou deyò la! Sa n genyen n prese konsa, n pa ka tann? Bon kisa ou wè bay la? Bon e lapolis nou ye? Non, nou pa lapolis piti. Antre nan sa k regade w, nou se lepolis. Fèmen dan w! Nou se lepolis, fèmen dan w. Sa n di a nou fini, tire dèyè sa n di a. Sa k pase w? M kite nou la, atansyon. Paske se pa sa m ka tounen la, m plen tèt nou la. Mwen k di nou sa. M santi m ap pase twòp mizè ap rele nan tèt mwen la. Wi manman kilè pou m al lakay mwen la. Lady, bòs la li dèyè kòb lan la, Logan ap libere timoun yo. Sa w fè ak kòb la, fò w ta prete m yon ti bagay. Jan w tou ap bay mouto la, epi w ap vin mande m prete kòb, m p ap ka prete w. M gen bagay mwen m ap jere avè l. Ou konnen nou tout la yon sèl nou ye. Ah, e kounye a w konnen nou tout la yon sèl ye paske w bezwen lajan, mwen m pa benyen konnen m pa yon sèl ansanm avè w baz. Sa k pase medam? Tande n ap nonmen non bòs la la. Sa k genyen w rete foure nan pawòl moun ou menm nan. Genlè nou tout se trèt nou ye. Ou pi trèt la toujou. Ok bat m pa fann tèt nou bò isi a tande. Ki bò pral fann tèt la? Bondye fè n konnen m pa nan pa nan rans. Aah nou tout pa nan rans la. Nou tout granmoun nou tout se chèf. Depi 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 bòs la pa la nou tout se chèf. Epi m pa nan pale anpil non frè. Nou menm ki pa nan pale anpil. Ok. Ou konnen m deja pa rebèl la ansanm avè w. Ou konn sa trè byen. E pa moun k ap di w non. Anben ok. Bondye fè w konnen m deja. Mwen m pa enbèl lè avè w pa pale avè m atis. Ou kwè jan patron an strese la, l nan pwoblèm la. M pa di sa madam sa w di m yo non madam. Wè pou nèg sa tonnè boule m m ap pase sou fyèl ou m ap vann ou kadyab pou nèg sa tonnè kraze m m ap touye w pou li.